pase menm medam? Ki pwoblèm nou? Sa k pase? Talè w pral konnen. E pa ou menm k ap mache pran nèg moun nan zòn nan? Mwen menm k ap mache pran moun nan? Mache tout chèz mwen chye kote m pase. Si se mwen ou mete nan lojik k ap mache pran mari moun, konnen cheri ou twonpe ou chire tande bebe. Ban m pase. Oh, medam nou pou serye? Ah, lage, ah! Ah! Oh, zen mesye. Bon, ou konn kote w pran la. Oh, oh, ban m pase. Ok, la. Ah! La w ap kanpe. La w ap kanpe. Bon, ou konn kote w pran la. Ah! Sa k pase manzè la? Kanpe. Kanpe la. Sa k pase manzè la? W ap fè ridikil avè m. Bon, nan kisa m ye avè w ki fè w ap kriye m konsa? M ap pale avè w, w ap fè lòbèy. Sa w te konprann? W ap kanpe la wi. Poukisa? Hein, poukisa? Ki mari m pran? Ki mari m pran pou menm? Ki mari? Wè depi w vin nan zòn nan la, w panse w ka domine, ou k ap chire, w ap kaka. M poko fin pale avè w, kote w prale? Kiyès ki nèg ou menm? Kiyès ki nèg mwen? Mwen menm ou ta pran nèg mwen, m pa t ap gentan fè tèt ou deja? Hey. Ou ban m pase medam, ban m pase. Ah, ki nèg ou m pran cheri? Bagay w pran yo. Kòmsi m te ka mete nanm nivo avèw m pap ranmase yo. Gad jan manzè frekan. Oh. Ou konn sak pase? Epi lap fè ridikil avèm wi. Sak pase? Ah, demwazèl lage m non oh. Gadon zen. Tem pa pete bèk ou a souflèt la. Mwen tou fè. A bon pou m kalòt? Oh, poukisa? Ou wè si kòmanse ouvè bèk ou lè a de, map fout ou dezyèm ankò. M pou voye w ale? Èske m pou voye w ale sa m mande w? Ou vle pou m dezyèm ankò? Sa pi bon pou mwen. Sa k pase w? Epi m rayi lè manti sa yo. Sa w ka fè? Men ki nèg m pran pou nou? Enposib. M ap pale avè w, poze may ou. Ey koko madam oh matlòt ou m pa konprann m'en si se matlòt ou kenbe konsa non sa e li bal yo non kesyon pa konsa m'en èske se matlòt ou li ye Matlòt mwen menm lèl te matlòt mwen sa w tap fè.